Satan pize. Lè kriz vini, dlo nan je yo siye. M pran tristès. Repentez-vous, repentez-vous. Ou menm k ap fè sa k pa sa deyò a, se vin jwenn Jezi, l ap ba w lavi etènèl. Pa gen anyen ki bon deyò a. Deyò a se ba w tout vye bagay yo. Se vin jwenn Jezi, frè m, frè m, sè m, zanmi m. M ta renmen w vin asèpte Jezi nan lavi w jodi a la. Paske chita, fè sa k pa sa deyò a. Chita nan baz. Pou nou ye la. Yo di msye mentnan se laponyèt li bat nèt li. E sa fè gwo konsa. Li mache tranble tou. Kote granmoun dezam lòt sa? Gade kout. Ey! Yo di, li tèlman nan konsan, li pa ka kenbe kò l. Bat wi. Pou nou ye la, e kou fè pou nou pa, kòm e pa mal m ap pale w pou nou brase devan mwen. Ou pa fè wonwon dèyè lòt la ankò? Dèyè lòt la. Dèyè se la ou konnen byen. Wi, se chak jou mwen nan podcast, se la chak jou, chak jou, chak jou la. Kòm si w antrave w ak Cecilia menm bagay. Awon Cecilia byen. Rizib li fè dèyè pòt la. Wi, l ap gade si ka wè. Ki rizib m fè konsa? Ki rizib m fè konsa? Ou te wè wi. Lè w t ap dezipe pantalon w mache fè rizib la. L ap fè konsa. L ap fè konsa. Dezipe pantalon mwen konn nan dezipe pantalon. Pa, gade, gade, gade. Pa anmègde tonton non, pa e tonton nou ye. Oh my God. A ou te wè l bò kot Cecilia tou. Tonton, m pa t ka di w sa. Mwen konsa nan pòt la. Lè w wè l ap fè pou kont mwen. Kou nou wè nou la, kouman w wè w menm? Ou moun dezalòd, ou gate timoun yo nan pale vye koze. Non, ou konnen, alè nou pa ka kite lestrès touye yo nèt. Ou pa konprann. Kouman w wè yo menm kou nou wè? Mwen m pa trese. Kouman w wè yo? Non, pa trese non, ou konnen nou pa ka kite pwoblèm. N ap voye pwoblèm ale. Ey, m ap pale kounya. Li pa ka di estrès, li di trese. M ap pale kounya. Pale, e pa mwen. Ki jan w di ankò gason? Wi. Estrès ou di trese. Nou gon mòd depi nou t ay lekòl nou ka fè a nèg anwen nou E pa sa, kounya se mwen avè w k ap pale kòman tanke kounya kouman w wè lòt yo menm pou nou. M pa nan bèy sa non, si m la ke nou se pou nou respekte m. Non kou nou ah mwen wè e de vye granmoun nou ye la, ou pa fè nou fè plezantri avèk lòt yo. Mezanmi m pa ran, m pa ran ti nonm sa, m pa ran. Non fè plezantri, an pale kite les choses sont passées non son. Non son enpòtan. Si w ap pale ak m pale klè. Ok. Wi kou nou bra, kou nou ye la yo di mwen, yo di mwen kounya. Non m ap pale. Vin jwenn Jezi non zanmi m. Jezi ap rele w. N ap chache nanm ki pou ale nan syèl. Ou menm kisa w ap fè deyò a? Li lè pou asèpte Kris nan kòm sovè pèsonèl ou. Li lè pou santi ou wè ou konfòm avèk Kris. Gade nan yon tan n ap viv la, nou wè se kounya de maladi ap antre. Men ou menm kisa w ap fè? Ou poko vle vin jwenn Kris toujou? Li lè, li lè pou asèpte Kris kòm sovè w. Li lè pou gen Kris nan lavi w. Menm jan otè a di ak Kris nan bak mwen, m p ap pè gwo tanpèt. Tout bagay nou wè sou mond sa se de bagay materyèl yo ye ki p ap mennen nou okenn kote, bèl kay, bèl machin, etsetera, p ap mennen nou okenn kote, se vin jwenn Jezi. Poukisa nou pa vle asèpte Kris kòm sovè nou? Poukisa? Vin jwenn Jezi l ap ba w lavi. Se bagay ki la pou plante, se danre. Yo yo a vin reprezante yon danre sosyal. Wi, kounya e plante yo plante. E, se nan kisa nou pran? A kounya e plante yo plante dlo kounya. Plante. Yo di madan prezidan ki di pou plante dlo a, m pa konn. Tonton, fò nou fè yon jaden dlo. Kiyès ki madanm prezidan? E, fò nou fè yon jaden dlo. E li k madanm prezidan, wi. Madanm prezidan, wi. Kris ap rele w zanmi m. Fi sa pa konn chwazi non. Kris ap rele w, se vin jwenn Kris kòm sovè pèsonèl ou. Pa gen anyen deyò a, pa chita ap pale nan baz. Anyen deyò a pa pou mennen nou okenn kote. Ou di pa gen anyen deyò, gad tout machin ki gen deyò, genyen. Frè m yo, zanmi m yo. E moun k ap radote. Èske nou pa ta renmen fè lapè avèk Kris? Talè. Èske nou pa ta renmen fè lapè avèk Kris, zanmi m yo? Kote moun fou te sere. Oh my God! E pa sa, tande, e, tann, tann, tann. Kiyès ki te nan lagè a? Non, kounye a se mwen k ap pale. Ou menm frè m. Pale, silans! M ap pale. Mesye, bèl rad sou li, men gade bèl pati. Kite m pale, kite m pale, e pa sa. Talè zanmi m, si m fou m pa fou pou lòm, m fou pou Bondye. A men, ret la. Paske se mesaj pawòl Bondye a m ap bay. M ap poze w kesyon. Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Afè rad Dye prèske pwòch. Bon, e pa bagay. E pa sa, pas. Kote m pa jwenn avèk Kris pou m fè lapè avè l? Non, si se fè lapè ak Kris, si w vle, jodi a la menm m ap fè w fè zanmi avèk Kris. Ok, fè m wè Kris kounye a, fè m wè l la kounye a, kounye a. Se lè w aksepte Kris. E pa sèl ou menm, vye ti kras. Zo a po. Se pa sèl ou menm non. Mwen menm m t ap renmen zanmi avèk Kris tou wi. Fò ti tande m. E pas, tann, ou pa konn granmoun ou ye. Granmoun ou ye, pran tèt ou. Ti mesye ap vini. Men mwen tèt mwen, lè w di m pran tèt mwen ou mwen. Wi, tèt li, tèt tonton m nan la di pran. Kote li pral avè ankò? Pale non pas. Pale non pas, n ap tande w wi. Si w vle, jodi a menm ou ka fè lapè avèk Kris. Bon, m anvi fè lapè avè l, paske depi avan yè m pa t alèz avè l. Li di nan pawòl li, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Non, si l ap pale, l ap radote, pale fransè. Non. Oh my God. Si ou fatige. Depi w pa mi mal fini, fò manje mete imaj. Wi. Li di ou menm ki santi bagay yo pa bon pou ou, ki santi mond lan vle pote w ale, se vin jwenn Kris, l ap mete w, l ap ba w l ap ba w repo. Paske nou bezwen repo selès la. Mezanmi gade yon radòt. Sa ti nonm sa konnen ye se ou k ba timoun sa yo pyè Nan Jan 3, 16 li di, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Le Fils unique est Jésus. Ok, ok. Fòk nou fè lapè avèk Kris, mezanmi. Fòk nou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl nou. Ok, ou tou Kris. Pa gen, wè, kèlkeswa bèl machin, bèl kay, bèl sesi, bèl sela, tout bagay sa yo se pase y ap pase. Menm telefòn, se bagay sa, bagay sa yo, se bagay ki pa pase. Eh, m ap pale, talè, talè. Kòm tout bagay sa yo pa enpòtan, se pase y ap. Ban m telefòn ou an pas. Non, sa pa anyen, monchè, men telefòn nan. Sa yo se vanite yo ye. Mèsi anpil pas, kòm se vanite li ye ki. Ann kenbe vanite la. Lè Kris vini, n a remèt vanite. Nou renmen vanite. Nou renmen vanite. Bon, e pa sa pas. Kou nou ye la, gon lòt vay pastè. Kòm pastè moutre nou tout e vanite. Kidonk, kote legliz la ye la pas pou nou fè yon vizit? Pase. Legliz mwen pa twò lwen la, se la nan Dèlma 20 an, se la mwen adore. Ou pa mache nan legliz la? Ou pa rete tou prè lòt yo konn ap vide moun atè a pas? Non, mwen menm mwen pa yon pastè. Ok. Mwen se yon evanjelis e se la m la pou m bay pawòl la. A ben ok pas. Nan Dèlma 20, depi w rive nan Dèlma 20, Li konn fè lis. Nan legliz yon pastè ki rele pastè Yvon Derissaint, se la m fè legliz. A ben pa gen pwoblèm non pas, ke le vaya muy bien pas. Non, men eski la n ap pase legliz la? N ap pase, n ap pase, dimanch Dye vle n ap pase. Men nou gon jèn tou nou fè chak jedi, nou te ka pase jedi. Yo pa mande kòb pas. Non, ki bagay sa w ap di sa frè? A legliz yo kounye a yo vini. Ou pa tande pas. Ou gentan wè sa, sitwayen sa li menm li se yon moun ki gentan lave, lave avèk le sang de Jésus. Amen, amen, amen. Nonm sa sanble yon moun ki pa batize. Amen, men ou mèt ale, ou mèt ale, kite monte an, kite monte an. M ap tann nou, m ta renmen nou pase. Pa gen pwoblèm. Kite ti manje pou nou. Pa gen pwoblèm. Non, m ta renmen nou pase adore ansanm avè m. Bondye beni nou. Ok. Rete avèk Kris, m panse lè n vin legliz la, n ap jwenn. Non. Se pawòl k ap tonbe legliz la. Pou anndan kwis. Nou ka, non, tande m, nou ka aksepte Kris kòm sovè. Pou anndan kwis, chak jou m anndan kwis. Ou mèt ale pas. Chak jou m anndan kwis, tande pas. Sa vle di ou te kontan levanjil la, frè Kounoubra? Mwen, m pa di levanjil. Mwen, m gen 9 an. M gen tout abitid. Si yon moun fè m yon bagay, nèg an mwen w ap wè. M pa legliz. M pa legliz. Men m konnen gon Bondye. Gon Bondye ki te fè nou. Se li ki kreye nou. Pa fout li non menm. Kote m te fout konn limen balèn? Wi, kounya Kounoubra. Pi sa ki te nan man ti nonm nan, se yon bagay pou bay tout respè kay nèg an. Ah, men, vye pe mapou anba, ou pa al ajenou nan mouda l ankò? Ebyen, m ap boule, m ap boule pye mapou a. Non, men li mande pye mapou a mande fò n ta fè chabon ansanm avè l. Si. Ou konn wè m anba pye mapou a? Wi, Ki bò? E mouchwa wouj ki te nan mouda pòch ou an, ou pa pote l ankò? Oh my God. Se wa fanmi yo yo anba nèg an wi. Pye rit yo ou ki konn kote pye mapou ye. Ou konn wè m nan pye mapou a? E kwa konn al di fanm ou sa? Vin kaka moun la. Bon ki bèl tande timoun. Kèt! Ooh! Kounya m sonje sa. Gon fidèl ki te pale avè m, li te di m t ap voye 1000 dola, on transfè 1000 dola pou mwen. Wi, kèt, bon, sou ki telefòn li pral voye l kounya? Bon, kite m fè on kouri tounen. Ah, men, non, non, ah, non, Nassou. Non, men, men. Sa k pase ankò, pas? Kite moun nan pale. Ou granmoun, konpòte w tankou granmoun. Li pa rive lwen la. Sa k pase la, pas? Ou vin vòlè koulè a? Non, e kounya m sonje sa. Voye m telefòn nan, paske m gen yon fidèl ki t ap voye 1000 dola ameriken ban mwen, l ap fè transfè ban mwen sou telefòn nan l ap fè. Sa pas di la? Non, non, non. E kwa di tout est vanité? Tout est vanité. Pas, kòm tout est vanité, nimewo transfè a est vanité, lajan est vanité, kidonk tout revyen avè m. Alò, y ap mèt nan mouda m, pas.